Anbasadris la voye mesaj sa a pou tout etidyan, etidyant k ap viv nan peyi Chili. Depi ou konnen ou se yon etidyan, gade videyo sa. Epi ou menm, si ou konnen kèlke moun ki se etidyan, pataje videyo ansanm avè l. Pa kite opòtinite pa l la pèdi, paske se anbasadris la ki envite moun sa yo pou yo kapab jwenn enfòmasyon sa. Ebyen, avan ke nou antre nan detay la, videyo a, n ap pran yon ti poz pou n salye tout moun k ap swiv Miguel Jean Baptiste yo. Tout nouvo abòne e tout ansyen abòne. Nou di w si se nan maten, bonjou. Si se nan aprèmidi, bonswa. E se pral depan de kilè, de ki kote ou pral gade videyo a. Byenveni sou chanèl Miguel Jean Baptiste la. Nou envite w abòne ansanm avèk chanèl la, jis pou w ka pa regrèt e pou w ka pa rate nan oken nouvo videyo ke nou gen pou n lage. Paske lè sa a, w ap kapab sipòte nou nan travay ke n ap fè a. Ou menm, si w pa konn jan pou w abòne ansanm avèk chanèl la, n ap envite w, w ap gade a dwat la, w ap wè yon ti ekriti wouj ki make s'abonner, epi w ap klike sou li. Otomatikman w fin klike sou li, w ap etire ti klòch la sou pèsonalize a, w ap voye l sou tout. Se yon fason lè ke nou lage yon nouvo videyo, w ap kapab resevwa tout notifikasyon ke nou lage, ke tout notifikasyon videyo ke nou lage yo. Ebyen lè sa a, ou p ap pèdi anyen nan videyo yo. Epi pa bliye, pataje l ansanm avèk kèlkeswa moun ki sou kontak ou yo. Fè videyo a rive lwen, se jis pou tout moun k ap viv nan Chili kapab jwenn videyo a. Epi pa bliye nou konnen gen moun k ap etidye, y ap travay. E gen moun tou ki p ap travay, se etidyant ke yo ye. Ebyen mesaj sa se yon mesaj enpòtant pou yo, silvouplè n ap mande w rann nou sèvis la, fè l rive nan zòrèy tout moun nou konnen k ap viv nan peyi Chili. Ebyen, pou nou antre nan detay la mes amours, nou konnen sa fè lontan e nou gen yon nouvo anbasadris ki rive nan tèt anbasad nan peyi Chili. Ebyen, nou konnen nou t ap soufri pou anpil bagay. Ebyen, depi madam sa a, li arive pran tèt anbasadè a, ebyen gen yon chanjman total kapital ki fèt nan peyi Chili. Paske nou konnen nou t ap soufri pou plizyè bagay. Ebyen, nou di madam nan bravo, dèske madam nan li menm li sou travay, ebyen nou santi nou kòmanse satisfè avèk tout travay ke madam nan ap fè a. Ebyen madam nan vin pran yon desizyon, gwo desizyon li vin pran, li vin vle envite tout etidyan inivèsite nan peyi Chili nan yon chita pale. Ebyen, envite l envite etidyant sa yo nan yon chita pale, jou mèkredi k ap 22 desanm 2021, sòti 2 zè aprè midi pou rive 4 è. Pwogram sa li menm, pou w kapab ladan li, pou w kapab patisipe nan pwogram nan, fòk ou gen yon lisans, oubyen metriz, oubyen ou kapab gen yon doktora. Fòk ou kapab gen oubyen yon doktora. Ebyen, fòk ou kapab gen pyès sa yo nan men w ki pou kapab patisipe nan pwogram nan. Oubyen fòk ou kapab nan yon pwogram sa a avèk non inivèsite ke ou ye a. Ebyen, pou w kapab patisipe nan pwogram nan, fòk ou kapab ekri anbasadris la avan ke pou kapab konfime yo ke ou an mezi, ou prè pou patisipe nan pwogram nan. Ebyen pou ekri anbasadris la pou kapab fè l santi sa, pou fè l konnen ke ou vle patisipe nan pwogram nan, ebyen kisa l ap ye? W ap jis ekri anbasadris la, ebyen n ap poste fòmilè a pou ou nan videyo a, w ap kapab wè imèl anbasadris la voye pou kapab ekri li. Epi kisa w ap bezwen? W ap bezwen nimewo matrikil inivèsite kote ou ye a. W ap bezwen yon nimewo telefòn. Epi w ap kapab di sou ki komin ke ou sòti e nan komin ke w ap etidye oubyen inivèsite w ap etidye a ye. Sa vle di se mesaj sa yo ou genyen pou voye nan email la. Eben, se sa k fè n ap poste email la nan videyo a pou nou, n ap poste fòmilè a, n ap poste tout fòmil ke anbasad ris la mande a, eben, ou menm w ap kapab wè kòman pou fè pwosesis sa yo. Nou di madam sa yon bèl kout chapo pou l kapab toujou kontinye, pou l kapab toujou panse ansanm avèk Ayisyen, paske li konnen bagay yo pa osi fasil, l ap fè dèzefò pou l wè si l a mete nou ansanm, si l a fè ti pale ansanm avè nou. Sa vle di ke li envite nou pou n chita pale avèk tout staff e ekip anbasadè a, se jis pou l kapab jwenn yon rezolisyon pou l wè kòman sa kapab sòti, kòman l kapab ede nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Paske m santi mesaj sa se yon vrèman, yon bon, vrèman trè trè enpòtan mesaj la, paske se pa yon bagay ki janm ko fèt ditou nan oken peyi ke nan reprezantan anbasad nou menm nou genyen yo, paske nou konnen se yon pakèt mafya, majorite nan yo, yo ye, ebyen, nou resi jwenn youn ki ta vle gen yon ti panse diferan pami yo, ebyen, ki kapab wè si y a pote yon ti solisyon pou wè kòman yo kapab ede nou menm Ayisyen nan kominote dyaspora entènasyonal. Se te yon plezi pou n te vin pataje ti videyo sa ansanm avè w jounen jodi a zanmi m. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, fè videyo a rive nan zòrèy plizyè moun, tout moun nou konnen k ap viv nan Chili oubyen nan lòt nan Brezil, se jis moun nan depi w pataje l avèk moun sa yo, ebyen moun sa yo menm y ap kapab fè videyo sa rive jwenn kèlkeswa moun yo konnen k ap etidye nan peyi Chili pou yo kapab patisipe nan pwogram anbasadris la prezante a ki jou k ap mèkredi 22 desanm sòti 2 zè pou rive 4 è aprè midi. Pa bliye pou prezante avèk nimewo matrikil ou genyen nan inivèsite ke w ap etidye a, w ap chwazi konnen non inivèsite a nan komin ke w ap viv la avèk nimewo telefòn ou. Se te yon plezi, a la pwochèn.